Rockfam se yon gwoup rap ayisyen ki fonde 18 novanm 2004, avèk plizyè jèn etidyan nan inivèsite ki te gen katye jeneral yo nan Dèlma. Istwa gwoup la soti nan vwazinaj Kafou Renesans ki rele Kafou Aryopò. Li te fonde 18 novanm 2004, dat komemorasyon batay Vètyè, avèk plizyè jèn ki te deplase pou vin etidye nan Pòtoprens. Aprè pasaj siklòn Jàn an septanm 2004 ki te ravaje vil Gonayiv, lebèl Rockfam Entertainment te lanse yon pwojè ki te pote non Krak, Konbit Rap Kreyòl. Objektif Krak la se te rann omaj bay viktim siklòn Jàn yo. Nan fen pwojè sa a, patisipan yo te konsidere li nesesè pou te kreye yon ekip. Gwoup Rockfam te fonde ak 5 rapè nan Brave Guys, Stevenson Telfort Atròs, Jimmy Alcindor ki rele Big Jim, Jameson Telfort alyas Pikan ak Nags Roosevelt ke tout moun rele souvan Nags, Schiller Joseph alyas Fatal. Yon rapè nan gwoup Osmoz ki se Jean Hubert Valcourt di Dòk G, yon rapè ki soti nan gwoup RGM ki se Jean Marckenly alyas Yakuza, yon rapè ki soti nan gwoup M1 Clang ki se Fresnel Nerette alyas Toppy X, yon rapè ki soti nan gwoup Explicit, Jimmy Larieux alyas Guey Nouveau-Né, yon rapè nan gwoup Masters, Joël Bercier alyas Master Precha, Claudel Bosman aka Killa Boss te rantre nan gwoup la pandan menm moman sa a. Se ta pral okazyon sa a, Toppy X te prezante Lubin Enock aka Djaby, Atròs se te premye manm ki ta pral aksèpte. An fevriye 2005, gwoup la lage premye hit yo nan peryòd kanaval ki rele Boom men Fantom yo. Nan mas 2005, gwoup la te fè premye konsè li nan okazyon premye edisyon festival rap kreyòl Rap Woche. Nan mwa me 2005, yo entegre Kettia Jean alyas Kizi aprè depa Yakuza. Yo te rankontre li pandan pwodiksyon yon it pou onore manman yo. It la te rele Manman bon vwayaj. Nan fen ane 2005, yo te pibliye 2 lòt it, Lame a deplwaye ak Festi Hip Hop. Premye albòm gwoup Rockfam te gen pou tit Sa w pa ka konprann, ki te pibliye nan novanm 2007. Aprè albòm sa te fin pibliye, Kizi ta pral kite Ayiti pou l al viv nan peyi Etazini. Gwoup Rockfam gen 5 albòm nan repètwa li. Sa w pa ka konprann, novanm 2007, Yon lòt vizyon, novanm 2008, Pa gen pase n, novanm 2009, Afiche w, novanm 2012, ak Demaske ki soti an novanm 2017.